pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Fè nou pa ka chita la ankò, non. Fò nou degaje nou pou sòti deyò. Se lavi sa menm, m pa ka rete chita konsa menm, m pa ka pase mizik ak koulè pen menm. Ak koulè. Se bon, fò nou sòti deyò pou nou si nou jwenn yon moun ki ka fè nou rive nan marye epi nou pap marye, ou konprann? Sa m ap trete nou serye, nèg. Ah, serye. Mwen se m prale. Pwoblèm pou jenn gason. Se mwen, se yon bagay. Wi, wi. Bagay, yon pwoblèm. Yon pwoblèm pou fè gason. Yon jou kanmenm pou Menm lè ke w malad, pa gen espwa, pa gen gerizon. Doktè pa jwenn solisyon. Pinga w chita kriye pou lamante. Menm lè w santi ke w dezespere. Pinga w sispann batay, mete zam sou zepòl jiskaske w jwenn viktwa. Pa bezwen kriye. Non, se lavi. Pa fini. Pa dezespere. Pinga w dezespere, pa dekouraje, lavi pa fini, frè mwen. No, lavi pa fini. Bon, bon, gade, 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 gade. Gade, men lalin nan desann bwa. Men lalin nan desann bwa, men li, men li, men li. Kòman lalin desann bwa, pa fè sa, man. Wi, lalin nan desann bwa. Ou wè lè nou te nan ti kay pay la, nou pa t janm wè bagay sa, oh. Bagay sa pa t bon pou nou, nou pa soti. Oh! Mezanmi, sa fè m gade yo menm se yon nan bagay nou gen nan men nou la. Silvouplè. Fanmi nou ye oubyen sè oubyen fanmi oubyen manman pou manman ou a? Nou te ka ede nou. Men si ou wè nou ka nou ka wè nou pi gran pase w, se sitiyasyon ki mete nou konsa. Se sitiyasyon ki mete nou konsa. Sa pa di nou mande nou, sa vle di si tout mande nou gen jodi a, pi devan nou ka wè se nou ki mande yon moun. Men nou pa ka ba. Nou pa fanmi, nou pa manman. Anben, ban m youn nan sak nan men nou yo. Nou pa ka ba w. Men mèsi. N ap mache nan lari a dèyè manje. Mèsi anpil. N ap mache dèyè manje. Pa gen pwoblèm. Koze wi, nou sa fè lontan nou mache nou nou mache nou mache men nou pa gen fanmi men nou pa gen moun pou k ede nou menm. Menm kote menm nou vin rive nan zòn nan nou pa kote pou fè nou bon menm non nèg. Mwen jan nou ye la menm benyen nou poko benyen chè. Benyen nou pa benyen menm. Sa fè m pran sant. Depi talè map chache se nou menm ki nan zòn nan. Nou poko benyen menm. Men nou pa manje epi se benyen nou ta benyen. E kounya sa nou vle pou m fè pou nou la? Silvouplè si w ka ede nou, ede nou. Bondye va remèt ou sa. An ki fason m te ka ede nou la? Jan w ede nou nan premye, ban nou dòmi nan premye, paske nan lari n ap dòmi. Bon pou mwen, bon pou mwen la ka granmoun ye, m pa ka ede n anyen la. Senyè. Sa fè 15 jou menm depi nan mache nan lari, 15 jou. E m pa gon goud nan men m, m pa gen anyen. Sèl de ti mang ki nan men m, ansanm ak yon ti manje a makak ki nan men m la, m pa konnen si nou manje bagay sa yo. Paske nou pa makak pou lè manje figi. Sou ban nou kanmenm, y ap bouche tou wi. Mesye a pou nou ankò. Nou gen meni non papa m. Mèsi nèg. Mèsi wi. Li gen tou fo non. E m pa gen ti tak dlo pou m bwè la. Ou byen konnen depi maten ou poko manje, ou pa t pou te manje bagay dous la. M toujou di w ou pa t pou te manje bagay dous la. Men mwen m ale wi. Ebyen pa gen pwoblèm, li kòmanse ta. Sa m te ka fè pou nou men m ale. Mèsi anpil, li kòmanse ta.